Nou konnen 3 bato Marines ki te antre nan peyi a, gen youn nan 3 bato sa yo la ki nan lanmè Pestel la, djòl zam pwente sou kay revolisyonè a. Sètadi ke se yon fason pou entimide l, paske misye fè gwo deklarasyon. M te poste videyo a, nou te tande kote misye te di ke 7 fevriye, e kòmsi se yon nèg 7 fevriye fòk li pran pouvwa a. Antouka, ann tande Guy Philippe, e pa depale non, misye, bon, e kounya misye pale koze. Bon, m panse misye t ap pè, misye pa pè non, ann tande. Lefètke yo la devan lakay mwen Pestel, se yon entimidasyon, yon bagay menm yo fè pou mwen, pou m konnen yo la. Mwen, mwen voye di yo wi m konnen nou la, e m ap sòti. Wi m konnen nou la, e m ap mande pèp mwen pou l sòti e montre n nou pa anyen an Ayiti. Tè sa a kote n ap viv la la, nou pa kab viv lakay ou. Nou pa kab viv okenn kote. Sendomeng y ap imilye n, y ap kraze n, y ap touye n. Lakay ou y ap imilye n, ban n presyon, n pa menm kab ret lakay ou. Toupatou se imilyasyon. Sa a omwen, nou gen de moun ki riske vi yo, ki bay lavi yo pou ban n Ayiti sa a. E nou menm nou di yo semèn sa a nou p ap fè bak. Fòk nou mache, fòk nou di men ki moun, men ki gouvèneman, men ki tip de moun nou vle dirije nou. Nou pa kab tout tan ap fè bak, wi, Leblanc pale, Leblanc voye 4 bato. Sa pou n fè pou bato yo a? Yo di yo vin touye nou, ann fè yo touye nou. Yo di yo vin kraze n, vin imilye n, ann fè yo kraze n, yo imilye n. Men ke lemonn jodi a la, lemonn jodi a pa 1915. Kounye a gen rezo sosyo, kounye a enfòmasyon ale vit, ann montre yo n pa pè yo. Ann kanpe, si y ap fè menm bagay yo te fè mach atè la, nou sonje lakwa mach atè, sa k te pase. Si yo vle fè l, ann fè yo fè l ankò. Men ke yo pa panse ke Ayisyen tout tan ap fè bak, ke Ayisyen ap aksepte tout tan ap viv dan lapè. Nou pa kab, okenn kote nou pa kab alèz, alò menm lakay nou tou yo pa vle n alèz. Tout kote y ap kouri dèyè nou, tout kote y ap maltrete nou, alò lakay nou an n pa kab viv byen. Nou menm 7 fevriye mwen, mwen di tout pèp mwen an, pa kite dezòd sa yo fèt. Kèlkeswa sa k rive, se pou pèp la konnen, se pou nou kanpe, se pou nou mache, e se pou nou reklame. E si yo pa vle n jwenn paradi sa a, Ayiti ke nou reve a, ann asire n nou fè l tounen yon lanfè pou tout moun. Pa gen okenn moun k ap fè bak. Si nou pral chanje peyi, n ap mande yon lòt leta ke yo kanpe la ak tout zam yo k ap entèveni, ann fè yo fè entèvansyon yo a. Yo di yo ka touye nou, ann fè yo touye nou pou nou chanje Ayiti. Antouka, sa se yon derespektan li ye, yon derespektan wi. Hein, pou nèg sa yo fè tout tan sa a sou yon pouvwa, yo pa fè anyen. Mesye menm Matisan la nèg yo pa debloke mesye. Matisan la mesye nèg yo pa debloke nan kapital peyi a nèg yo pa debloke. Yon wout nasyonal ki relye anviwon 4 depatman. Yon wout nasyonal ou gen pou ou gen ki mennen ki mennen nou nan 4 depatman nan yon peyi pou nèg yo fè tout tan sa yo pa menm debloke wout sa mesye epi kounye a pou ameriken kanpe pou l di l ap sipòte l ap sipòte nèg sa l ap sipòte l ap sipòte Alexis Jeffy Germain mesye. Ah non mesye sa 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 yon derespektan li ye. Nou konnen 3 bato Marines ki te antre nan peyi a, gen youn nan 3 bato sa yo la ki nan lanmè Pestel la, djòl zam pwente sou kay revolisyonè a. Sètadi ke se yon fason pou entimide l, paske misye fè gwo deklarasyon. M te poste videyo a, nou te tande kote misye te di ke 7 fevriye, e kòmsi se yon nèg 7 fevriye fòk li pran pouvwa a. Antouka, ann tande Guy Philippe, e pa depale non, misye, bon e kounya misye pale koze. Bon m panse misye t ap pè, misye pa pè non, ann tande. Lefètke yo la devan lakay mwen Pestel, se yon entimidasyon, yon bagay menm yo fè pou mwen, pou m konnen yo la. Mwen voye di yo, wi m konnen nou la, e m ap sòti. Wi m konnen nou la, e m ap mande pèp mwen pou l sòti e montre n nou pa anyen ann Ayiti. Tè sa a kote n ap viv la la, nou pa kab viv lakay ou. Nou pa kab viv okenn kote. Sendomeng y ap imilye n, y ap kraze n, y ap touye n. Lakay ou y ap imilye n, ban n presyon, n pa menm kab ret lakay ou. Toupatou se imilyasyon. Sa a omwen, nou gen de moun ki riske vi yo, ki bay lavi yo pou ban n Ayiti sa a. E nou menm nou di yo semèn sa a nou p ap fè bak. Fòk nou mache, fòk nou di men ki moun, men ki gouvèneman. Men ki tip de moun nou vle dirije nou. Nou pa kab tout tan ap fè bak wi Leblanc ap pale, Leblanc voye 4 bato. Sa pou n fè pou bato yo a? Yo di yo vin touye nou, ann fè yo touye nou. Yo di yo vin kraze n, vin imilye n, ann fè yo kraze n, yo imilye n. Men ke lemonn jodi a la, lemonn jodi a pa 1915. Kounye a gen rezo sosyo. Kounye a enfòmasyon ale vit. Ann montre yo n pa pè yo. Ann kanpe. Si y ap fè menm bagay yo te fè mach atè la. Nou sonje lakwa mach atè, sa k te pase. Si yo vle fè l, ann fè yo fè l ankò. Men ke yo pa panse ke Ayisyen tout tan ap fè bak. Ke Ayisyen ap aksepte tout tan ap viv nan lapè. Nou pa kab, okenn kote nou pa kab alèz, alò menm lakay nou tou yo pa vle n alèz. Tout kote y ap kouri dèyè nou, tout kote y ap maltrete nou, alò lakay nou an n pa kab viv byen. Nou menm 7 fevriye mwen di tout pèp mwen an, pa kite dezòd sa yo fèt. Kèlkeswa sa k rive, se pou pèp la konnen, se pou nou kanpe, se pou nou mache, e se pou nou reklame. E si yo pa vle n jwenn paradi sa a, Ayiti ke nou reve a, ann asire n nou fè l tounen yon lanfè pou tout moun. Pa gen okenn moun k ap fè bak. Si nou pral chanje peyi, n ap mande yon lòt leta ke yo kanpe la ak tout zam yo k ap entèveni, ann fè yo fè entèvansyon yo a. Yo di yo ka touye nou, ann fè yo touye nou pou nou chanje Ayiti. Antouka, sa se yon derespektan li ye, yon derespektan wi. Hein? Pou nèg sa yo fè tout tan sa sou yon pouvwa, yo pa fè anyen. Mesye menm Matisan la nèg yo pa debloke mesye. Matisan la mesye nèg yo pa debloke nan kapital peyi a nèg yo pa debloke. Yon wout nasyonal ki relye anviwon 4 depatman. Yon wout nasyonal ou gen pou ou gen ki mennen nou nan 4 depatman nan yon peyi pou nèg yo fè tout tan sa yo pa menm debloke wout sa mesye epi kounye a pou ameriken kanpe pou l di l ap sipòte nèg sa l ap sipòte Alexis Dieu Fils-Aimé mesye a non mesye sa yon derespektan l ye.